Kisa pou n fè? Se yon gwoup polisye pou n monte. Premye sa se ann kanpe yon gwoup polisye, yon gwoup WhatsApp, yon gwoup polisye. Brigad, sa, leta pa konn sa. Fè nou konnen, paske n ap viktim pandan ann rezoud pwoblèm nan. Se sèl konsa n ka rezoud li. Se nou a pèp la k pou rezoud li. Men kòm pèp la tou, m wè pèp la tankou bay zonbi kaka sou li tou, nou ka rezoud li. Se nan men nou zam ye. On gwoup polisye la, nou kanpe la, zewo tolerans. Nou kanpe an teworis tou. Menm jan bandi ap mache fiziye bon grenn moun san rete a, nou moun ap tonbe tou pa konn sa k ap fiziye yo. Chak tan w di an nou fè sa, on nèg yo di w gen nèg nan mitan nou pral trayi. Fiziye l! Pase nan yon fòs depi w trayi se pou w mouri, se konsa l ye. Se disiplin ki pou, se disiplin ki pou mennen w kote w vle rive a. Disiplin. Nou moute yon brigad de 250 nèg, de 200 nèg, 10 nan yo trayi fiziye yo. Pa gen afè polisye, nou p ap fiziye polisye. Depi polisye, depi l trayi li pa polisye ankò. Ba yo lòd yo ye. Si Fidel Castro pa t fout met lòd, revolisyon an t ap rive? Li avèk lòt ajanten an, revolisyon an t ap rive? Yo t ap atenn objektif yo? Enben, sa l fè a, nou pa ka fè l tou? Nou pa ka revòlte tou? Nou pa ka revolisyone tou? On grenn nan mitan nou pa bon, touye l. Chak grenn akan nou jwenn, nou touye l. Menm jan n ap touye nèg la, n ap touye w tou. Polisye a pa ka mouri tou? Se li k koz ou pa ka kraze rezo a, men ou touye l li menm. Non chita konsa la. Timoun nou e nan foto yap fout moutre nou. Yap gen anpil timoun se nan foto yap moutre yo papa yo. Nan foto. Pase jan m wè yo pati avè nou la, nan foto. M ka mouri aprè midi a la, m ka mouri talè la. Men jan m wè yo pati avè nou la, nan foto. Gen anpil timoun kap konn papa l nan foto. Lapolis fout lach twòp. Nou fout lach twòp. Nou fout lach twòp. Mwen m pap di lapolis anyen ankò nan. Toujou chita la fè kaka. Pase m wè kaka nap fè la. Chak jou tande yo arete sa. Yo mwen sèl Muscadin m wè kap fon travay. Men apre sa m tande lapolis arete sa, lapolis arete tan nèg a zam, nou wè fèl konsa. Nou wè nap konn jòj. Yap fiziye nou tout grenn pa grenn. Gade yon nèg ki tonbe la menn. Gade yon nèg ki tonbe. Nan kisa l te ye? Nèg a chèf sikilasyon nan kisa l ye? Sa li, yo pa ka pran nèg Ti Magali, yo pa ka pran nèg sa yo. Epi nenpòt nèg yo ni gon polis an inifòm yo pran. Jodi a se misye l te ka mwen menm tou, mwen lè m pral nan yon bank m met inifòm pou m kapab an liy. Enben, sa k fè sa, lapolis a yon sèl jan l ap fonksyone, depi se pa nou, depi se pa nou, depi se pa nou. Enben, gon jou l ap ou menm. Rete la. Rete la tankou yon bann makak, y ap fout, y ap fout antere nou tout tou an makak. Chak jou, nou sou Facebook, moun ap toujou ap di nou te bon nèg, woy, bon nèg, bon nèg, wè. Mwen m pa bezwen tit, m pa bezwen lwanj sa mwen. M ap kanpe gade nou. Fò ta di yon bann zonbi ki nan lapolis. Fò ta di zonbi pete sou nou. Se nou k fòs zam nan, men m wè nou pi mal. Nou tankou bann fi, nou tankou bann fig mi. Ou wè tout dan pou e sou nou gen fòs. E se nou k fòs zam nan. Lame te konn pran kaka sò nan men moun. Moun ki ta pou ba w lòd yo, se yo menm ki, se yo menm k ap founi bandi zam, se yo k ap founi bandi minisyon, k ap bay bandi kòb, k ap kouvri bandi. Nou pa gen tan sa pou n fè? Pa rebele, pa revòlte, n ap konn jòj. Pa fout tonbe touye enpe nan founisè sa yo la. Gwo se de boujwa la, kan yo, kan yo ap fout pran bal la pou wè, yo pa konn kot bal ap sòti. On brigad polis ap touye w la an sivil tout jounen. Pa fout tounen teworis tou pou n mache touye yo. N ap konn jòj. Timoun fèk kare pa gen papa nan peyi sa. Pase anba anviwon 16 mil polisye sa yo la, timoun fèk kare pa gen papa. Fèk, timoun fèk kare leve san papa. Wè. Nou fout chita la tankou yon bann kaka, yon bann pil kaka. Tankou yon bann zonbi, tankou yon bann malpwòpte. Kaka ap tire nou tout jounen, kaka ap tire tout jounen. Lè, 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 vin fè makak, vin fè, kite yo voye nou fè rara. Fè nou ap vin fè makak tou, bay, bay, choute kèk malere, choute kèk inosan. Kote nèg yo, yo pa fout la yo ye? Moun k ap fè dega yo kote yo ye, yo pa fout atè a la yo ye? E Sendomeng yo ye, se yon elikoptè ki vin avè yo? E pa fout la yo vini, e pa sòti faksyon ki antre nan ti twou a, kot twou a ye? Nou pa fout wè kaka y ap fè nou fè? Si yo te fout bezwen, si yo te fout bezwen kanpe ensekirite a moun ki sou tèt nou yo, yo pa fout konn sa pou yo te fè? Yo pa fout konn ki kantite nan nou, ki materyèl pou yo ba nou, epi ki kote pou yo voye nou al demantle? Ap fè nou fè lago, fon bann rara, mwen, tout operasyon m ap fè pa rara m di w wè yo fè. Rara yo ye, bon sa yo janm itil. Okontrè se anmède n al anmède bounda yo, kan nou anmède bounda yo, se sa k fè, se sa k fè polisye an inifòm sa ap tonbe nan lari a la. Nèg k ap, nèg k al anmède yo a pa mouri, yo nan cha, yo pa mouri. Se toujou yon nèg k an inifòm nan lari a, oubyen yo sispèk se yon polisye li ye, yo tou pran l. Paske yo chimè deja. Se chimè mwen n ap fè yo chimè. Si nou bezwen demantle Izo, n pa konn kote l ye. Kot Vilaj de Dye pa ka demantle la a? Annik fèmen l la, fè mari n fèmen l pa dèyè, epi nou ansèkle l pa devan la. Li pa tou fini? Non, yo kite l nan fig la la, kan l sòti l ap anmède moun, yo voye nou nan blennde al fè rara, li rantre, kan n ale l sòti ankò. L wè se yon lago. Lago kache, m pa konn kiyès ki dèyè lòt ant lapolis avè m, m pa konn kiyès ki dèyè. Pase tout gon moun k ap kouri dèyè yon lòt, m pa konn kiyès ki devan, kiyès ki dèyè. Gad yon nèg ki tonbe la menn, sa fè m mal. Sa fè m mal anpil. Gad jan Jude tonbe avan yè. Kot dwa de lòm? Ou p ap tande yon mèd. Se pa nou k pou fout tèt nou jistis. Nou pa fout ka leve yon bon jou la. Nou konnen pa gen prizon pou founisè sa yo. Pa gen prizon pou politisyen sa yo. Pa gen prizon pou boujwa sa yo k ap bay kòb. Gon seri de nèg nan gouvènman k ap kouvri pou yo, k ap ba yo minisyon. Pa gen prizon pou yo. Sa pou n fè? Mouton brigad la tou zewo tolerans n ap touye yo. Menm jan n ap idantifye antèn yo, n ap mache fiziye yo, mache fiziye founisè yo tou. Konnya la w ap wè yo pè sa k kouri kouri epi gang nan tou kanpe paske l pa gen mwayen ankò pou l fonksyone. E gang nan menm kanpe, e pa Vitelòm kanpe l di w li pa vwayaje, li pa enpòte, li pa ekspòte. Depi w wè bagay nan men l, sèke vin yo vin jwenn li, enben chèche konn sa k ap ba l yo fiziye moun sa a. Epi lapè. Konnya Vitelòm pa t ap jwenn ankò. Nou chita ap fè yon bann rara, RIP, RIP, se ton bon nèg, se ton bon nèg. Yo fèk kare di nou bon nèg. Yo fèk kare di nou bon nèg. E se kounya timoun pral leve san papa. N ap konn jòj, bann makak.